oditè, oditris de Télé Radio Union Évangélique. Aprèmidi a, se tout yon plèzi pou mwen prezante devan ekran nou, pou mwen prezante e nan gwoup la jenès, pou fòmasyon de la jenès. Nou vrèman kontan paske Dye fè nou gras ankò. Se Pastè Frantz L. Dorcin ki nan premye mikwo Tele Radio Union Évangélique avèk lèd frè Schiller Ulysse ki dèyè kamera, ki nan kontwòl la, ki fè nou gen aksè sa. Akonpanye avèk premye pitit gason mwen Ariel. S on plèzi ankò pou nou la. Nou ap di byenvni avèk chak jèn ki deja prezan sou gwoup WhatsApp la, sou YouTube. Ou menm ki deja online ansanm avèk nou, n ap mande w pou share, pou like, pou comment. E nou ap kontan. Se jodi 12 jiyè 2020. S on privilèj. San pèdi tan, nou ap rantre nan lapriyè pou nou kapab priye pou chak jèn yo. Se objektif la sa. Ini nou ansanm pou nou priye pou ou. Si toutfwa ou te ban nou yon bi priyè espesifik, nou kapab leve bi priyè a. Men ou pa ban mwen l, mwen pral fè yon priyè jeneral pou ou menm, jèn, nenpòt kote ou ye. Paran, manman, papa, si toutfwa w ap swiv fòmasyon sa a, byenveni e felisitasyon paske w akonpanye pitit fi w, pitit gason w, pou w kapab tande ki jan de fòmasyon l ap pran, èske l ap pran bagay pou ki fè l reyisi, oubyen èske l ap pran bagay pou ki fè l echwe nan vi jenès li. Paran an, mwen konseye w, si toutfwa ou wè se fòmasyon pou ki fè pitit fi w, pitit gason w echwe, ebyen, pa kite l sou fòmasyon an ankò. Jèn k ap swiv mwen la, si toutfwa ou wè se fòmasyon k ap fè w tonbe, pa swiv yo ankò. Men, si ou wè se fòmasyon k ap fè pitit fi w, pitit gason w triyonfe nan lavi jenès li, paran, ankouraje l. Ankouraje l se menm jan ou te konn ankouraje l pou l al lekòl. Kit ou pa konnen sa, kit ou pa vle sa, paran, ou pa aksepte sa, pa fè l akseptab lakay nou. Depi w wè timoun nan, li nan laj 12 an deja, deja yon lòt etap. Ki mande pou l ap pran fòmasyon nòmalman. Nan laj li. Ankouraje yo. Lajenès, si w santi se fòmasyon k ap fè w triyonfe, pa neglije. Pran fòmasyon yo a kè, se jis pou ou kapab di si, pou pa di si w te konnen. Ebyen, nou pral lapriyè. Nòmalman, chak moun ki nan gwoup lajenès, nou toujou site non w ak tout siyati w, si toutfwa ou ban nou non w avèk prenon w. Pafwa nou oblije pa site non oubyen prenon an paske ou ban nou sèlman non w, ou pa ban nou siyati w. Pou rezon sa, si w tande nan priyè a, ou wè nou site yon pati, nou pa site lòt pati a, se pa fòt nou, se ou menm ki pa te ban nou. Yon sekrè espirityèl mwen ap toujou vle pou nou dekouvri. Lè yon homme de Dieu, yon femme de Dieu al kote Bondye avèk vrè non moun nan k nan ak de nesans li, non l, prenon l legal ale kote Bondye, li fè yon efè ki enpòtan. Le pli souvan, si n konn, si n ale avèk non k pa non w vre, ebyen benediksyon sa, liberasyon sa pral jwenn egzakteman moun li pral non legal li a. Se pou sa nou toujou di nan bagay serye, ou gen lekòl, ou gen legliz, ou gen enstitisyon legal, ou pa bay fo non ladan l, ou pa bay ti non jwèt, ou pa bay ti sinon ladan l. Sèl si yo mande w. An nou al lapriyè, se li k fòs nou, se li k plis enpòtan pase tout fòmasyon nou te kapab resevwa. Dye Toupwisan, nan moman sa nou prezante devan w avèk padon peche. Mwen pa bon ase, si se pa te Jezi Kris de Nazarèt pou m te kapab gen privilèj chak dimanch pou m te vin prezante devan w pou yon gwoup jèn ki aksèpte pou fòme, paske yo pa vle sòti wont, paske yo pè wont, yo pè pou yo met tèt yo atè. Ebyen, ou toujou aksèpte nou nan prezans ou avèk non yo. Ebyen, pou rezon sa, Dye, nenpòt bagay ki te kapab anpeche mwen prezante devan w an favè jèn sa yo, padone mwen, netwaye mwen, mete mwen nan kondisyon pou kapab aksèpte mwen. Konsa, bay yon benediksyon pou pwòp vi mwen, fanmiy mwen e tout jèn ki deja prè la pou resevwa yon kado nan men w aswè a. E m ap mande w padon pou chak jèn ki konpòte yo nan fason yo pa t dwe konpòte yo, nan fason yo fè lòm plis plezi ke ou menm. Padone yo. Gen nan yo pa inyorans yo ap fè yon seri de bagay pou yo, yo konnen l bon. E poutan, se bagay k ap fè yo echwe. Pou rezon sa, Dye, mwen mande w padon pou yo e louvri konpreyansyon, louvri zye yo pa rapò de sa yo ap aprann, konsa pou yo pa viv nan inyorans. Konsa, pou yo pa peye chè pou tout sa ke yo ap fè. Ebyen, m mande w Dye, sila yo pa gen respè pou paran yo, ki yon prèv ki montre yo pa gen respè pou ou, padone yo. Fè yo konprann sa pa nan avantaj yo. Konsa, pou lè yo menm yo panse ap triyonfe, pou yo menm menm pou yo pa fouye twou lage tèt yo. Nou mande w tanpri souple, jèn fi, jèn gason, padone yo. Padone yo paske si yo te konnen egzakteman nan ki twou zanmi sa, nan ki twou vwazen sa ap lage yo, yo pa t ap menm eseye koute yo. Men yo pa konnen podyab, ebyen yo pran yo pou bon zanmi yo. Padone yo epi louvri zye yo, konsa nan dènye ti tan sa k rete a, pou ke yo santi yo pi pre w. E m ap mande w Dye, pou pa kite yo plis fokis yo nan bagay sou tè sa, bagay ki kapab fè yo pèdi lavi yo, men fè yo fokis yo plis de retou Jezi Kris, fè yo fokis yo plis de bagay ki gen pou wè avèk vi espirityèl yo. Wi se vre, yo gen dwa bezwen yon jèn gason pou mennaj, pou marye, yo gen dwa bezwen yon jèn fi pou marye, pou mennaj, men fè yo konnen se pa sa k primòdyal. Fè w konnen sa k primòdyal la, se genyen Jezikri kòm Sovè e Senyè yo. Lè sa, si Jezi vini kounye a, pou ke yo ale. Paske lè Jezi vini, renmen oubyen mennaj p ap egziste, maryaj p ap egziste, tonbe damou pou yon fi, pou yon gason p ap egziste. Men sa k va egziste, se jijman moun ki sòti byen jije, ki pa kondane, a pral pase tout tan yo ansanm avèk ou. Moun ki jije, ki kondane, pral nan lanfè pou tout tan. M mande w tanpri souple, fè chak jou pou ke yo kapab panse avèk syèl e lanfè. E pou yo konnen, pandan y ap pasyone pou yon jèn fi, yon jèn gason, pandan yo sou tè sa pou yo konnen, èske chwa sa ap pèmèt yo nan lanfè? Oubyen èske chwa sa ap pèmèt yo ale nan syèl? Èske chwa sa ap pèmèt yo sove lavi yo? Oubyen èske chwa sa ap pèmèt yo pèdi lavi yo? M mande w tanpri souple, louvri konpreyansyon yo. Pa kite yo dezobeyi pastè lokal yo pou yo tonbe nan YouTube, ou pran YouTube kòm pastè yo, pran Facebook kòm pastè yo, WhatsApp kòm pastè yo, sa yo jwenn yo pran yo dakò avè l san ke lidè yo pa rann kont de vi espirityèl yo. M mande w tanpri souple, fè Ebre 13 vèsè 17 aplike nan lavi yo, pou yo soumèt devan otorite yo k ap rann kont pou yo ki gen pou kapab siyen dè benediksyon pou yo menm. Nou mande w tanpri souple, pa kite yo nan pozisyon pou tonbe nan tantasyon. Pa kite yo kriye, pa kite yo pote kalite chaj sa paske yo p ap kapab. Men chak jou, fè yo pi pre w, chak jou, fè yo santi yo ap fè pwogrè nan levanjil. Fè yo santi lavi yo asire, pa paske yo renmen, pa paske yo demwazèl, pa paske yo jènjan, pa paske yo genyen yon moun nan vi yo, men paske Jezi Kris de Nazarèt nan vi yo. Nan moman sa Dye, gen anpil jèn nou pa tande yo, se lè yo gen pwoblèm, gen nan yo nou pa konnen rezon an, gen nan yo pwoblèm megabay ki fè yo pa ka resevwa fòmasyon yo. Depi menm lè yo pran desizyon pou antre nan gwoup la pou yo fòme, ebyen Satan ledyab fè selilè yo gate, se lè yo gen pwoblèm, se lè yo ap friz, se lè yo ap fè ouvè fèmen, yo gen pwoblèm megabay. Men lè yo potko pran desizyon pou yo te kapab fòme, yo te toujou swa jwenn yon moun ki fè yo kado megabay, se lè yo te toujou bon, ebyen paske sa pa t ap itil yo anyen. Men kounye a yo bezwen Dye, yo gen pwoblèm. Chak lè fòmasyon yo rive, se lè yo dilèt, se lè yo gen pwoblèm. Ebyen n ap mande w nan non Jezi Kri de Nazarèt. Depi se volonte w, se pa mwayen sa pou yo fòme, paske lidè lokal yo ap pote neglijans, lidè lokal yo pa wè danje ki genyen nan vi jenès la, ebyen mande w tanpri souple pou kapab louvri pòt ekonomik pou yo, pou yo gen yon aparèy konsa Dye, pou yo kapab fòme jan ke ou mande l la. Frè Amado Cadet, nou leve l nan men w. Nou mande w pou kapab vizite l, vizite frè Soudlin Bissainthe, vizite frè Fleuridor Eliken, vizite frè Lazarre Fresnel, vizite sè Youdna Pierre, vizite sè François Jessica, e frè Moïse Dixon, sè Margaret Charles, vizite l, vizite sè Marie Flore Cyriaque, nou ap mande w pou kapab vizite sè Nadine Dorsainville, vizite sè Naromi Joseph, vizite frè Ronaldo Desès, vizite frè Senfa Gemson, frè Chamy Esté. Nou mande w Dye pou kapab vizite frè Wendy Maucomble. Mèsi paske w retire l lopital malgre li genyen analiz e pou l kapab ale fè dè etid e pou yo wè eta sante l. Mande w pou louvri pòt ekonomik konsa Dye pou l kapab jwenn kòb pou l fè analiz yo si se volonte w. Si se pa volonte w, ebyen w ap deja geri l o non de Jezi. Sè Yanick, Nou leve l nan men w, sè Annick Mézilien. Nou mande w o non de Jezi pou kapab ale vizite yo, vizite yo Dye, kouzin mwen Emiot ki gen pou fè operasyon. Nou mande w o non de Jezi, si se posib, fè operasyon an ou menm, pou glwa w kapab manifeste. Nou beni non w Dye, e pou frè Jovenel Fortuné, e ale vizite l nan moman sa Dye, Tèsiyis Benson, Anèt Jean Lucilien, nou mande w vizite chak jèn sa yo, nou mande w pou w vizite frè Elize Jean, vizite l, vizite sè Esmeralda Chery, nou mande w pou ba li yon vizit, ba yo yon vizit kote yo ye a Dye, ou wè kote yo ye, mwen menm m pa konnen kote yo ye, m pa konnen nan ki sitiyasyon yo ye, men ou menm ou wè ki sitiyasyon yo ye Dye, sè Sherline Jean Divil, gen pou vizite l frè Charles e Ashlin Charlot, yon vizit pou li menm Dye, vizite sè Sonette Jean Baptiste, sè Roselande Alcimé, vizite l, mande w vizite frè Marc Henry Mereville, e vizite e frè Decis Lanstana, e frè Oricien Fegens, vizite l, vizite sè Milande Petit Frère, vizite l Dye, sè Sylvanie Ferdinand, vizite l, nou mande w pou kapab vizite frè Ashley Charlot, sove lavi jèn sa, ale rache l e lakay kenpòt dyab li te kapab mare, konsa pou l kapab retounen lakay li Dye, pou twò ta pa pran l deyò a, pou l lè l louvri je l pou l pa wè l nan lanfè. Nou mande w tanpri souple. E liberasyon pou jèn sa Dye, sè Manouchka Theolus, nou mande w o non de Jezi vizite l, frè Théonel François vizite l, frè Idriss Darius vizite l, frè Chrislin Florestal vizite l, sè Chedna, frè Sonson Divil vizite l, nou mande w vizite frè Wickerson Toussaint, vizite l Dye, vizite sè Fabienne Kofi, yon vizit espesyal pou frè Frisnel Labadie, nou mande w yon vizit espesyal pou sè Jenny, sè Nancy, sè Dorothy, nou mande w vizite yo Dye, vizite frè Erigerson Kepel, o frè Harrison Joseph, vizite l Dye, vizite frè Elicien François, n ap mande w pou kapab vizite frè James, vizite sè Jolanda Cher-Enfant, e vizite frè Eddy Edouard Saint, vizite sè Irlande Saint Amour, yon vizit pou sè Jenny Juste, vizite frè Willien Jamesly, vizite frè Jean Desamour, n ap mande w pou kapab vizite yo, Dye, nenpòt kote yo ye nan moman sa, yon vizit espesyal, Dye, pou frè Misson Jeune, vizite frè sè Chrisnela, sè Christela, nou mande w vizite sè Rasaula Merinville, yon vizit pou li, Dye, sè Daniela Julmiste, vizite l, Dye, vizite sè Daniela, sè frè Sainvel Luckinson, sè frè Sony Marcelis, vizite l, frè Tory Blends, nou mande w yon vizit pou jèn sa yo, Dye, yon vizit espesyal pou frè Willens Julmiste, vizite frè Zacharie Milien, e sè Daniela Belizaire, vizite l, Dye, vizite e frè Sylvain, sè Nana, frè Wilky Baptiste, sè Landy Charles, vizite jèn sa yo, Dye, sè Nan, sè Jenny Jean Baptiste, yon vizit espesyal pou li menm, Dye, frè Robertson Chéry, vizite l, vizite sè Jessica Augustin, vizite sè Nelouse, e vizite frè Remy, nou mande o non de Jezi, vizite li o non de Jezi Kri de Nazarèt, frè Schiller Ulysse, yon vizit espesyal, frè Gaëtan Dorcin, vizite l, Dye, nou mande yon vizit pou sè Erlanda Pierre, vizite sè Chrisnela Toussaint, nou mande w pote gerizon pou li nan moman sa k ap soufri, nou mande w Dye pou pote dè medikaman lòm pa kapab jwenn, o non de Jezi gerizon, o non de Jezi n deklare nan kò l, nan lespri l, nan kenpòt kote ou panse Dye ou wè ke ki gen yon maladi kache, nou mande w vizite l, geri l nan moman sa pou glwa w kapab manifeste, manifeste. Nou mande w pou kapab vizite sè Nike Bonicette, Nou mande w pou vizite l, Dye. Nou mande w tanpri souple pou kapab genyen kontwòl li. E m ap mande w, Dye, pou ou konsole lafanmi John Kato. O Dye, mande w tanpri souple pou glwa w kapab manifeste o non de Jezi nan fanmi sa. Frè Ronel Joseph, vizite li. Nou mande w pou kapab vizite sè Geraldine Victor, yon vizit espesyal pou sè Anita, pou sè Enita. Nou mande w vizite l, Dye, vizite frè Widson Saint Thélis. Nou mande w pou kapab vizite yo, sè Nephtalie Jean François. Nou mande w vizit espesyal pou jèn sa yo, Dye, sè Ginette, vizite li, sè Tamara Dorisma. M ap mande w yon vizit espesyal, Dye, pou jèn sa yo, nenpòt kote yo ye. Vizite yo, di lapè ansanm avèk yo, montre ke w ansanm avèk yo. Sè Guetchina Ferelus, mande w kapab vizite l, frè Gilbert Joseph, yon vizit espesyal, e mande w Dye pou kapab vizite frè Widmy Thibert, vizite l Dye, vizite frè sè Schneider. Bissainthe, nou mande w kapab vizite li Dye, frè John François, vizite l o non de Jezi Kris de Nazarèt. Nou mande w pou vizite frè Garrison Pierre, vizite l o non de Jezi, vizite sè Paul Rose Dalène. Nou mande w yon vizit espesyal pou yo menm Dye. Nou mande w pou vizite frè Jeune Bercius, yon vizit espesyal, vizite Dye e sè Sen Jil Louina, m ap mande w Dye pou kapab vizite jèn sa yo, vizite yo Dye, vizite sè Wiscalène Noël, nou mande w yon vizit espesyal pou jèn sa yo Dye, n ap mande w pou kapab vizite sè Examène Sylvestre, nou mande w yon vizit pou li menm nan moman sa, vizite sè Melina Mervil, nou mande w o non de Jezi, vizite l Dye, vizite e frè Jean Elie, nou mande w o non de Jezi, vizite l, di lapè ansanm avèk li, sè Chednaël Saint Jean, n ap mande w pou kapab vizite jèn sa yo o non de Jezi, sè Lovemana Altidor, nou mande w pou kapab vizite l nan moman sa o non de Jezi Kris de Nazarèt. N ap mande w pou kapab vizite sè Loudfaël Noël o non de Jezi, vizite sè Lovedana Saint Jean, nou mande w o non de Jezi, vizite jèn sa yo Dye. Di lapè ansanm avèk yo, mwen panse si se ou menm ki vizite yo, w ap ba yo yon vizit pou ki geri yo, yon vizit pou ki konsole yo, yon vizit pou ki fè yo gen yon asirans, yon vizit pou ki fè kè yo kontan, yon vizit, Dye, pou ki fè yo santi yo pa pè ni lajounen, ni nannuit. Nou mande w tanpri souple, jèn sa yo, Dye, ki genyen yon baryè, e mande w o non de Jezi pou kraze baryè sa pou yo. E yo gon baryè espirityèl, yo pa ka lapriyè, yo pa ka li Labib. E nou mande w tanpri souple, lè se bagay mond lan yo pran plezi ladan l, men lè se pou yo tande pawòl ou, bagay ki enpòtan pou lavi yo, yo gon fatig ki pa vle kite yo, mande w o non de Jezi, libere yo dans le nom précieux de Jésus Christ de Nazareth. Nou mande w nenpòt kote jèn sa yo ye, swa sou YouTube, oswa nan radyo Inyon Evanjelik, nan moman sa, mande w pou kapab vizite yo, di lapè ansanm avèk yo, sa yo ki fiyanse deja, sila yo ki renmen, sila yo gon moun k ap pale ansanm avèk yo, si se volonte w, konfime yo, si se pa volonte w, konfime yo, montre di se pa volonte w. Nou mande o non de Jezi pou yo pa pi prese, paske dezesperasyon se pati nan echèk. Nou mande w tanpri souple pa kite yo di si yo te konnen. Gen nan yo depi lè jèn jan sa parèt sou wout yo, yo kòmanse toumante. Depi lè jèn gason sa, jèn fi sa parèt sou wout yo, yo deja pèdi relasyon ansanm avèk ou. Malgre sa yo pa wè se pa volonte w. Dye, gen nan yo vle pran desizyon pou kont. yo, yo pa vle met paran okouran, yo pa vle mete legliz yo okouran. Yo panse yo menm sèl yo ka chwazi yon moun pou tout lavi e ki pa kapab konsa si nou t ap mete pou kont yo. Nou mande o non de Jezi pou kapab sipòte yo. Gen nan yo, e Satan ledyab vle pase pa zanmi pou yo kapab fè sa k pa bon, swa pou peye lekòl, pou peye yon djòb, oubyen pou peye yon etid kèlkonk, pou kay. Nou mande w tanpri souple. Gen nan yo, Satan ledyab pase pa paran yo, pou yo menm ta vle plase yo pou lajan, plase yo pou kay, plase yo pou manje. Nou mande w o non de Jezi pou pa kite yo tonbe nan pyèj sa yo. Gen nan yo, menm si yo pa santi yo lanmou pou jèn gason sa, paran yo vle se li pou yo chwazi, se kòmsi se paran yo k pral marye avè l, kòmsi se paran yo k pral pran tout doulè yo, k pral pran tout soufrans yo, men poutèt relasyon, paske yo zanmi avèk fanmi sa, paske fanmi sa te fè yon byen pou yo, yo vle pou pitit fi sa, se nan paran sa yo tonbe, yo pa bezwen konnen èske yo pral vann li nan dyab, yo pa bezwen konnen èske, o, yo pral ba yo matlòt demen, men yo prefere wè yo pèdi pitit fi yo, men pitit fi yo fè pou fè frekantasyon sa. M mande o non de Jezi pou kapab delivre jèn fi sa, jèn gason sa ki gen moun k ap konseye yo pou yo fè sa ki pa nan volonte yo, nou mande w tanpri souple, s'il le faut, s'il le faut, separe yo avèk paran sa yo jis pou yo kapab jwenn yon moun k ap oryante yo, men Dye pèmèt, si se ou menm ki aksepte separasyon sa, o, yo p ap fè l an dezòd, men y ap fè l selon volonte w. Nou mande w tanpri souple, antre nan dosye yo. Antre nan dosye yo, gen nan yo depi lè pandemi sa antre nan peyi a, yo pèdi travay yo, yo pa gen aksè. O, mande w tanpri souple pou kapab louvri pòt pou yo menm, ouvè pòt ou menm ki yon Dye de la pwovidans, voye pwovizyon lakay yo. E mèsi paske w pa kite yo sòti nan lari ap mande charite, ou pa kite yo ale nan tout bwat de nwi pou yo pèdi vijinite yo, pou yo pèdi respè yo gen nan levanjil la poutèt manje. Nou di w mèsi pou sa, paske ou mete nan sèvitè w pou di, pou jiskaske mwen timoun, jis, e, wi, depi mwen timoun rive granmoun, pa janm jwenn yon moun ki gen krentif bon pou Bondye, yon moun k ap sèvi Bondye pou l ap mande, pou l pas, pou l sòti wont ni pitit pitit li yo nan lari ap mande charite. Li difisil, nou pa janm wè sa pou yon pòv nan lari a, pou y ap mande charite epi pou mande nan ki legliz li mache, pou li di nan tèl legliz, pastè entèl mwen mache. Pa janm kite sa fèt. Men nou leve jèn sa yo devan w Dye. Sila yo k al rantre tèt yo nan yon kòd san arèt, zanmi fè yo pati al nan lòt peyi, al Chili, al Brezil, kounye a se yo k ap peye konsekans lan. Ebyen moun ki t ap ba yo konsèy la pa menm wè yo. O, yo lage yo nan yon forè, yo pa wè sa pou yo fè nan peyi sa yo. Yo anvi retounen nan peyi yo pa kapab. Gen nan yo ki te gentan jwenn chans, yo te siyen e retou, yo te retounen nan peyi yo. Men gen nan yo pa jwenn chans sa, y ap mande kisa y ap fè. Ebyen, Dye, nou mande w antre nan dosye yo. Fè yo pran leson pou glwa w kapab manifeste. O Dye, nou mande w tanpri souple, fè jèn yo kapab e louvri zye yo pou yo pran yon seri de fòmasyon, paske lènmi an kanpe pou manje yo tou kri ak akoz de lwa k ap vote. O moun ki di k ap travay pou antikris la pandan yo fè sanble ke se dwa moun y ap defann, yo aksepte pou gason ak gason marye, pou fi avèk fi, o pou bèt avèk moun kapab rantre nan relasyon. Pa kite jèn k ap sèvi yo pase wont sa, pa kite yo tonbe nan pozisyon, pa kite yo rantre nan pozisyon pou yo pase tankou Sodòm ak Gomò. Nou mande w non de Jezi, fè yo konnen sèks ou te fè yo a, se avè l pou yo mouri. Si w te fè yo gason, pou yo mouri gason, pou yo renmen fi. Si yo te fè yo fi, pou yo mouri fi, pou yo renmen gason, pou yo pa renmen fi parèy yo, pou yo pa renmen gason parèy yo. Zannimo ban nou dwa pou nou manje l depi e vyann li konvenab pou nou manje l, men w pa ban nou dwa pou nou pran yo kòm mari, kòm madanm. Nou mande w o non de Jezi, li pa bon nan oken kote pou yon granmoun nan laj 80 ane pou l nan relasyon avèk timoun 15 an, li pa janm bon ditou, li pa janm bon, se abominasyon l rele. Ebyen Dye nou mande w pou louvri zye jèn yo, pou yo, e lè yo antre sou YouTube, lè yo antre sou rezo yo, pou yo pran bagay k ap fè yo triyonfe, pou yo dakò koute moun k ap mete yo nan bon chemen. Ebyen nou rive nan dènye tan Dye, kote jèn yo antrave, paske se jèn yo ye, yo gen tout lavi yo devan yo, ebyen ènmi an ap vle pran yo nan pyèj, se pou sa edikasyon yo ap chanje, paske se jèn yo k ap bezwen al lekòl, se jèn yo k ap aprann yon seri de bagay. Ebyen antikris la kanpe pou chanje tout edikasyon, pou chanje tout sistèm, konsa pou pran jèn yo nan pyèj. Yo di konsa pou yo gen yon nouvo òd mondyal, se jèn yo, timoun yo pou yo re-andoktrine, pou etire, pou kapab fè yon lavaj sèvo pou yo menm, paske yo konnen granmoun yo nan sa yo kwè a, yo kwè nèt menm si yo mouri. Men se jèn yo k tou prèt, presyon lavi a kapab fè yo chanje lide, presyon lavi a, lè yo rive nan laj pou renmen, lè yo rive nan laj pou marye, sa kapab fè yo chanje lide, yo bezwen lajan, yo bezwen viv byen, yo bezwen pati, ebyen sa fasil pou yo kapab pran nan pyèj. Ebyen se pou rezon sa Dye, m ap mande w tanpri souple, pa kite yon jèn gason fè yo pran nan pyèj, pa kite yon jèn fi pou fè yo pran nan pyèj, pa kite zanmi, pa kite moun ba yo konsèy ki pa selon volonte w. Fè yo renmen jenou yo, fè yo renmen jèn, fè yo renmen vèy de nwi, fè yo renmen labib la, fè yo renmen pou yo konsilte Bib la, pou yo koute moun ki triyonfe deja. Se pou sa ou mete m Dye malgre fatig, grangou, sa l te kapab ye a, pou fè le dimanch pou m ap bay jèn yo fòmasyon, pou m ap ofri yo fòmasyon, konsa pou yo pa pran nan pyèj Satan, pyèj ki ta sanble yo nan avantaj yo, epoutan se pyèj ki vin mare kou yo, k ap mare kou yo nan de men, y ap bat pou yo rantre. Se menm jan Temwen Jewova, y ap ba yo bagay, yo louvri Bib la oparavan, men lè yo fin pran yo, yo batize, ebyen, Bib la fèmen, se lòt bagay lòm, se lòt bagay filozofik yo laye yo avèk yo, paske yo pa ka sòti ankò, yo fin pran yo nan pèlen an. Ebyen, n ap mande w tanpri souple, pa kite yo antre nan kenpòt kongregasyon, menm si kongregasyon an, non lidè a te di se pastè, non lidè a te di ou s on lidè k ap defann nanm pou Kris. O, m ap mande w tanpri souple pou sove yo anba lide madivinèz, anba lide omoseksyèl, anba lide, o, k ap travay pou dyab la, o non de Jezi, delivre yo, louvri zye yo pou yo wè legliz sa pa legliz k ap ede yo triyonfe, ni nan lavi jenès yo, ni k ap mennen yo nan syèl. Fè yo konpare lidè sa k ap ba yo levanjil la avèk Bib la. Si yo wè lidè sa ap preche yon bagay, y ap fè yon lòt bagay, sove lavi yo, fè yo chape poul yo, fè yo sòti pami yo. O, ou di, o, pito yo pè moun ki kapab tiye nanm, tiye kò, ki kapab fè yo pèdi lavi yo, olye pou yo pè moun ki kapab fè yo pèdi kò a senpleman. O, tanpri souple, pa kite yo di m gen anpil tan la, mwen prefere mouri la pito, mwen prefere al nan lanfè la pito, mwen prefere echwe la pito. M ap mande w tanpri souple, nan dènye ti tan sa k rete la, louvri je jèn yo pou yo kapab konprann nan ki sitiyasyon yo ye, pou yo kapab konprann, o, pou yo ap prepare nanm yo pou syèl, men se pa pou lanfè. M mande w non de Jezi, gen nan lidè yo kenbe yo nan kaptivite pou yo kapab pote dim, pote ofrann, pote lajan vini, pou yo voye yo nan peyi etranje, pou yo voye yo, pou yo ba yo viza, pou yo ba yo machin. Men, kote jèn sa yo pa pran anyen ki enpòtan, nou mande w tanpri souple, louvri zye yo, libere yo anba diktatè sa yo, Dye, konsa k ap souse yo tankou yon sansi, men yo pa menm wè sa, k ap ba yo bèl ti pawòl pou yo kase pòch yo, filozofikman palan, men jèn sa yo ap peri. Yo pa konnen kòman pou yo fè yon chwa selon volonte w. Yo pa konnen kòman pou yo pale selon volonte w, kòman pou yo abiye selon volonte w, ki jan de relasyon yo dwe fè selon volonte w. Ebyen, m ap mande w tanpri souple, sove yo, sove lavi sila yo k ap pran fòmasyon ansanm avèk mwen, sove lavi yo, fè yo pataje fòmasyon sa yo, fè yo pataje yo, konsa pou anpil jèn kapab sove poul yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. moman nou pral pran pou kapab bay jèn yo fòmasyon, pèmèt jèn yo k ap swiv fòmasyon yo, pèmèt non sèlman yo tande yo, men pou yo sakrifye yo, pou yo mete l an aplikasyon, konsa pou yo pa peye konsekans lan demen. Nou beni non w Dye. Mèsi paske w t ap koute nou. Mèsi paske ou gen kontwòl lavi jèn yo avèk tout manman yo, papa yo, ou gen kontwòl lavi yo. Nou di w mèsi. O non de Jezi nou te priye w. Amèn. Amèn. Nou pral rantre nan fòmasyon. Nou pral rantre nan fòmasyon, nou mande w pou kapab gen bik ou, papye ou bò kote w, se yon fason pou kapab pran nòt. Mwen toujou di w sa, yon kaye ki make lajenès, li enpòtan. Lè sa konn pou ki selilè l pa pou ou pou tout tan, l ap gate. E gon fòmasyon menm pou pran, sa t ap tèlman fache l ap bloke selilè. W ap bezwen l ankò, w p ap jwenn li. Men si w te gentan ekri tout nan kaye w, kaye de fòmasyon w, ebyen menm si vye selilè a ta gate, men kaye a, si w pa lage l nan dlo, si dife pa pran l, li p ap gate. Selilè a l ap plen, w ap bezwen clean li, w ap bezwen netwaye l, men kaye a lè l plen, w ap di nimewo 1 epi w pran yon lòt, nimewo 2, konsa nimewo 3, a kontinye. Donk se sa. Lajenès, m ap di yon bagay ki enpòtan. Tande sa. Reyisit ou nan lavi, li depann de prezan w. Fiti w depann de prezan w. Fiti w depann de kisa w ap pran jodi a. Kisa w ap aplike jodi a. Ok? Echèk jodi se desizyon ayè, se rezilta desizyon ayè. Tout sa w ap soufri ladan jodi a, tout sa k koz ou echwe jodi a, se paske yè ou te pran movèz desizyon. Ok? Se sa k fè Dye fè mwen gras. Gras li fè mwen, pou l fè mwen bay tan pou m ekri ti livrè sa ki rele Amou Dramatik, ki genyen sekrè kache ladan l pou tout jèn. E se avè l m ap travay avè w la, avè l. Ou menm ki apèn antre nan gwoup la, pa okipe w, n ap retounen dèyè. Se nan paj 78 nou ye. Kote n ap pale w de anviwon 100 kesyon ou dwe poze tèt ou avan w di yon jèn fi, yon jèn gason wi, m ap renmen avè w, m ap marye avè w pou jiskaske lanmò separe nou. Nou te wè, nou te wè e kesyon sou bagay bazik. Nou te wè kesyon sou lavi espirityèl, nèspa? E m panse jodi a, oubyen m panse nou te wè e kesyon sou atitid pozitif yo, oubyen se sa n ap pran jodi a. Kesyon sou afè, sou atitid pozitiv, se sa nou ap wè jodi a. E dimanch lan, nou te pale de kesyon sou lavi espirityèl. Sa vle di, kesyon ou dwe poze jèn gason sa, jèn fi sa, akonpanye pa pastè w ki konnen prensip yo, men akonpanye pa manman w, papa w ki konnen prensip yo, paske ou menm sèl nan vi w pap ka triyonfe. Jamè o gran jamè. Ou pap janm jwenn yon jèn, yon moun ki triyonfe nan lavi paske l ap mennen yon vi egoyis. Ou konnen sa k rele vi egoyis la, moun nan panse li menm sèl, li ka mennen tèt li, li ka triyonfe. Tout sa, tout moun wè k triyonfe nan lavi, tande temwanyaj li pou wè. Li te met tèt li avèk yon moun. Li te gen yon moun ki t ap konseye l. Li te gen yon moun li te toujou ap swiv konferans li. Yon moun li te toujou ap swiv liv li. Tout sa w ap fè nan lavi, ou bezwen yon mentor. Sa vle di yon moun pou ki la pou oryante w. Ok? Kisa k echwe? Kisa k echwe nou? Se paske nou antre nan bagay ki sitèlman serye avèk pwòp fòs nou, pwòp lide nou. Sa k ap kraze jèn yo ankò, jèn k ap koute m aprèmidi a, sa k ap kraze, sa k ap echwe nou nèt, se kesyon revelasyon sa. Se kesyon Bondye revele m. Èske sè entèl se pou mwen? Èske frè entèl se pou mwen? Nou bliye si gen yon Bib ki la pou oryante nou atravè pastè nou. Mwen te di sa deja, ou pa ka ay mouri zo w devan yon pastè k pa t triyonfe, yon pastè k pa konnen anyen nan prensip jèn, pou chwazi l kòm pastè w. Ok? Pastè a dwe konplè, li dwe ap montre w chemen pou al nan syèl, li dwe ap montre w chemen pou triyonfe, li dwe ap montre w, oryante w. Se pou papa w, manman w pa gen kapasite a, men yon pastè pa ka pa gen kapasite a. Paske le pli souvan paran yo pa fòme pou pran swen timoun yo, men yon pastè pa ka dirije yon legliz san fòme. San fòme. Nan tan Jezi pa t gen enstiti biblik a nos jours, oubyen jodi a, men disip yo te gen pi mèyè pwofesè a, yo te nan pi gwo enstiti biblik ki egziste dan lemond antye, paske yo te ap etidye avèk vrè pwofesè a, Jezi Kri de Nazarèt. Chak jou, yo t ak Jezi Kri, vrè pwofesè a. Afè moun ap di m, non, Pyè pa t pase nan enstiti, li pa t konn li, li pa t. Sa se eskiz. Satan dakò. Li kontan pou l wè pastè inyoran. Anpil fwa, anpil fwa yo toujou ap di Jezi konn ap montre yo anpil bagay. Ou konprann? Sa fè, pwofesè a pa t janm kite yo, ou konprann? Pafwa elèv sa ap dòmi, l ap reveye yo. N ap dòmi? N ap dòmi? Se lè pou dòmi? Pwofesè, vrè pwofesè a. Yon pastè, ou dwe gon nosyon nan lapsikoloji, sosyoloji, politik, eksetera, lamedsin, eksetera. Depi dosye a parèt kote pastè a, pastè a dwe konnen èske se lapriyè, èske se konsèy. Èske se lopital? Èske se kote? Pafwa jèn yo se pastè yo ki echwe nou. Yo pa oryante nou byen. Se pa fòt mwen pastè, se yon reyalite. Si gen pastè k ap swiv mwen la, se yon reyalite. Se pou w wè, se pou w antre nan konsyans pou w wè. Pou w wè, pou w wè se reyalite. Konprann? Pafwa m konnen verite boule. Konprann? Li difisil si nou pase m yon wòch la pou se mwen tèt mwen kase. Hein? Menm jan yo t ap eksplike m yon sitwayen ki pa t vle wè yon prezidan. Pa t vle wè l. Epi pandan li devan televizyon l, li wè prezidan k ap bay yon diskou. Li di, jodi a m pral fini avè w. Epi rale yon manch li gade ekran televizyon an, bim! Li di, epi televizyon an tou fèmen. Li di, m jwenn ou atò. M t ap chache m jwenn ou. Li tèlman kontan, l apre kot on vwazen pou l al di, vwazen, m fini avè l atò, m fini avè l. Epi lè l rive, premye sa l wè nan ekran vwazen an, se menm prezidan k ap bay diskou a. Li di, an! M panse m fin avè w lòt bò a, ou vini la epi rale on wòch pou l al lage sou tèt prezidan. E lòt la di, e, televizyon m nan k ap gate, televizyon m nan. Wè, sa vle nenpòt pastè, se pastè Frantz Elbin Dorcin wi, pou si n ap veye, mete veye m kèk kote. Men, si nan ekran, nou mèt fè sa nou vle, ekran k ap kraze la. Ou mèt te tande vwa nan selilè a, ou di w ap wè fini avè m, ou kraze selilè a, selilè w k ap kraze. Ou konprann sa m di w la? Donk, se yon reyalite. Nan fòmasyon m bay deja, e montre kote nou menm pastè yo, le pli souvan, nou bliye si jèn yo se moun yo ye. Nou pran yo kòm zanj. Nou ba yo sèlman syèl. Nou montre yo kòman pou y al nan syèl, kòman pou yo sove, si yo pa fè tèl bagay. Nou tou prèt pou n sanksyone yo, men kilè nou ba yo fòmasyon, m pa konnen. Anvan yo te fè yon ti fo pa, nou sanksyone yo. Mwen, fè m di avèk jèn nan ki nan ministè m, kenpòt ti bagay m tou prèt pou m krake yo a. E paske m konnen ki kantite fòmasyon m glise ba yo. Sitou si jèn sa m wè se li k ap fè parese, ou konprann? Li pa sou fòmasyon. Woy, mande Bondye, li ta fè yon fo pa, m ap leve m fese atè. Ou konprann? M ap plis gen pati pri pou sila yo ki pa genyen fòmasyon, ou konprann? E Labib, li di sa klè, li di sa klè, oken paran, lè m ap pale w de paran, paran byolojik, manman, papa, paran espirityèl, pastè, ou pa ka san ou pa bay timoun nan fòmasyon epi l fè w bagay pou aprè leve l fese atè. Genyen jèn li pa merite, li pa ta dwe sanksyone andedan legliz la. Moun ki ta dwe sanksyone nòmalman se pastè a ki ta dwe sanksyone olye de jèn. Gen jèn ki tonbe, si li te jwenn fòmasyon, li pa t ap tonbe. M pa konn si m fè manti. Li pa t ap tonbe. Men vi ke li pa jwenn fòmasyon, li tonbe, men moun pou ki ta sanksyone a, yon moun ki konnen li ta dwe bay fòmasyon, pa bay fòmasyon. Hein? Gen de jèn ki tonbe, se nan tribinal la, jèn nan ap sòti libere wi. E paran l wi k ap nan prizon. Paske jij la pral mande paran, depi kilè ou t ap bay fòmasyon? Depi kilè w te di l sa pa t bon? M pa t gen tan, m te toujou ap travay, m te chache manje ba l. An se sèl vant li ki te bezwen fòmasyon. Si jij la konn jije. Depi jij la konn jije, frè Chilè. Ou konprann? Sa fè, pafwa, gen anpil lidè pa vle renmen lè m pale, yo toujou voye men non sans ke yo pa ka koute m, paske mwen, lojik mwen yo, yo biblik. Yo biblik. Ou konprann? Lè w pran yon paran k ap di, di pa bon. Men kilè w te mete l chita pou te di l men sa l dwe fè pou l pa devni yon ti pa bon? Hein? Kilè? M sonje m te bay manman m yon dènye presyon. Hein? Ou timoun, m pa konnen. Men bon, kòm se sèl mwen ki te pase timoun, ou konprann, se sèl mwen sa te rive. Men, nan tan pa m, nan tan pa m, wi, lè m gade timoun nan tan pa m, wè, sa te ka rive. Lè w tande paran yo vin ak yon ti pen, mete la pou vann. Ou tann lè paran yo dòmi, epi gen timoun tèlman entèlijan, yo pa manje l nan fason pou fè kòmsi se moun non. Manje tankou rat, epi lage tout ti kal atè, epi lè paran yo, wouy mezanmi rat, rat anvayi m. Wou gade vre rat, rat anvayi m. Sa li pa ka vann. Ki moun k ap wè manje ankò? Menm rat la ki te manje l andedan. Timoun yo vin ann manje dan rat yo non. Jete yo. Wi m ap jete yo. Epi m vire dèyè kay la, m ap jete dan rat. Manje tout. Konnya, se 3 fwa pa jou moun manje vyann, moun manje diri, ou konprann? Men lontan, nan tan pa m, pase mwen m fè nan ane 80. Kounye a la, 2020, m gen 40 an. Sa vle di, moun ki pa rekonèt mwen, se pa yon granmoun cheve blanch non k ap pale avèk nou la. Se yon timoun, wi, ti 40 an. Se yon jèn li ye. Apèn m gen 10 an maryaj. E 14 me a la, sot ban m 10 an won maryaj. Sa ta vle di, ni m pa gen anpil laj. Mwen se yon timoun granmoun k ap pale avè nou la. Ou konprann? E manje vyann nan epòk, diri nan epòk, pa t fasil. Lontan, ou wè, si granmoun nan al achte yon liv diri, yon ti mezi pwa, lè li fin bouyi yanm, bouyi viv la, epi li voye ba tout vwazen. Lè kòmanse fè 8 è, se lè sa a pwa pral nan dife kounye a. Mezi pwa pral nan dife, jis mezi pwa sa pou mezi moun ki lakay la avèk liv edmi diri a. Kounye a, men ou timoun, lè i minwi, 1 è di maten, w ap dòmi, se lè sa yo leve w manje ponyen diri pa w la. Ou fin manje l, sa se nan tan pa m wi, pa gen moun ki te pase nan tan sa, e tan pa m. Epi w fin manje nan de men w wi, ban m manje pa m, ban m manje. O, mwen m te manje, m te ba w yè swa, e pa vre, paske li te manje l avèk dòmi nan zye. M pa janm bliye kòman m konn manje diri. Kòman konnen m konn manje diri. Lè yo ban m diri ak pwa, se pi gwo, pi move bagay pa m te ka ban m lè yo ban m diri ak pwa. Si te kit li tou blanch la bon pou mwen. Kòman m konn manje diri nan epòk lè m te timoun. Kounye a gade, m bouke manje diri, w konprann. Diri, diri, diri. Gade, kòman m konn manje diri. M kontan m tire tout grenn pwa yo nèt, m manje tout grenn pwa yo. Epi diri a menm, m ap pran, m ap vale, vale, m pa konn kraze diri menm. M pa konn kraze diri menm. E se yonn nan rezon ki te fè m te sove m vin Sendomeng. Lè lòt yo k sot Sendomeng, mezanmi lòt bò se diri yo manje, w konprann. E mwen m ap gade kòman li pale, m ap pale ti grenn, w konprann, m pa jwenn li fasil. Di mesye peyi sa a, se yon peyi pou nèg viv ladan. Adje. Pou rezon sa a, sa se premye rezon. Dezyèm rezon se paske, woy, lè w tande nèg yo rive andeyò, e se vye espanyòl gagòt. Se kounye a m ap konnen vye gagòt y ap pale nan figi moun. Espanyòl pou ki fè moun bouche nen yo. Men, lontan, ou konprann, non sèlman lontan, lè w pa konnen bagay la, lè w wè l, ou konn se bon jan espanyòl, ou konprann. Lòt la mete, kòman, met pèmanant nan cheve yo, epi fè cheve yo ale, ou konprann, se rata, rata, epi lè w panse se rizib, ou wè k ap pale. Epi jèn fi yo menm se tonbe sou pil pa pakèt dominiken an vini. Rikili lang, rikili, rikili, rikili. Èske lavi jèn sa ye la? E pa ti koze non pou, e pa ti pyèj non mezanmi ki genyen pou nou jèn. Oh, paran m vin ak yon ti vyann nan samdi l chode l pou dimanch pou fè manje gra. Gade mete anlè fin chode l gade fin byen chode l mete anlè gayta. Anlè gayta l mete l epi vyann nan la ap rasi. Oh! M monte m gripe panno kote l ye a. M monte gade chak lè m ap tchike l. Men chak tchike epi bouch la ap di pran ti bay ankò non yo pa kwè, pran ti bay ankò li pa kwè, pran ti bay ankò. Oh oh! M pa sa k menm de moso. Woy lè vyann nan desann mezanmi manman m di pa gen lòt moun paske Jesnè li piti pap ka moute anlè a pa gen lòt moun. Ale ti frè m Jesnè nan epòk li te timoun piti li di gade se Frantz pou ki fè bagay konsa gade jan te mwen fò kite vòlò map bat ou e map bouyi m pap baw. Si sèlman li te fin kale m, li te rete. Ah ah! Ou konnen madanm nan kanpe, tout timoun ki nan savann nan, ni tifi m renmen, ou konprann, li kanpe pou li di gade, mwen se ti vòlò vyann. M pa vle kite ti vyann li. A, lè m wè madanm nan kanpe pou i blaze m vre. Epi, moun ki rekonèt mwen, se depi m timoun, moun ki rekonèt mwen, yo konnen m entèlijan. Depi m timoun. Gen yon granmoun nan lafanmi an ki te di, bon, nou menm, pitit Silira sa yo, n al lekòl, m pa konn pouki. Lè nou fèt, se ti kòch nou ye, nou pa tout dan nou. Nou fèt twò entèlijan. O, o, ou konn ki ti chèz m bay manman pou l chita? M di, bon, ma, lè w ay di se ti vòlè m ye, ou konn ou kòman yo pral rele w? Manman vòlè wi. Paske se ou k fè m. L ap yon wont pou ou si w ap di m ti vòlè. Depi yo reflechi, yo pral di, bon, ki moun ki fè l? Ou menm. Y ap rele w manman vòlè. E li pa bon pou ou, manmi, pou yo rele w manman vòlè, paske se ou k fè m. Di gade non, gade non, gade sanwont, wè, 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 sanwont. Epi lè sa l vin wè reyalite a, se vre. Bon, pou jiskaske, oke, m vin ak gen ti lespri m lekòl, ou konprann, e, bon, vwa kòmanse ap chanje, bagay sa, bon, m vin lage nan Sendomeng. Bon, vin jwenn Jezi ankò, tout vye mès sòti. Donk, yon jèn ki pa pran oken fòmasyon, poukisa Jezi l kite legliz? Se pou tout moun k aksepte Jezi, Kris de Nazarèt. Pou tout moun wè se moun sove nan tout pwen pou yo sove. Hein? Ou sove nan vi sosyal ou, nan vi jenès ou, nan vi espirityèl ou. Yon sove konplèt. Gen jèn l ap mache, li kondane. Ou gade, lè w gade konbe plik nan vizaj jèn sa, ou mande konbe pitit ou fè? Non men mwen menm poko fè non. Li kondane. Paske l konnen sove a se sèlman Jezi vini l ale. Men gen jèn nan ki sitèlman, ou konprann, li tèlman santi l an sekirite. Li fyè. Oken jèn gason pa ka twouble l. Oken jèn fi pa ka twouble li. Nou konprann? Oken jèn fi pa ka twouble li. N ap pran yon ti poz paske nou gen yon apèl ijan. N ap kite yon repons brèf jis pou ke nou kapab retounen ankò. E apre yon ti tan, nou ap retounen. Se yon sè nan yon legliz lokal ki pa te janm konn bay anyen nan ofrann. Ou mèt tande n ap chante ti kè sa nou bay nan ofrann nan, nou ba li l pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan, nou ba li l pou Jezi. Se pa pou Belenice. Belenice i sou li avèk tout moun ap pase aprè l depoze ofrann. Li menm se lè sa li gen yon bòkòt li k ap grate l, li gen bò soulye l, soulye a te twò piti, li gon travay l ap fè. Men, aprè sèvis, li ale achte yon ti kola pou li bwè. Li pa gen kòb pou li peye ofrann, li pa gen kòb pou li peye dim, li pa gen kòb pou legliz Kris la avanse, men gen kòb pou li plen vant li, kola k ap fini avè l, k ap ba l yon lanmò lan. Tande wi. Yo te bay kado a yon fanmi ki te arive pèdi kay li nan yon dife. Belenice ou konn sa li te fè? L al chache rad ki pi ansyen, rad li pa bezwen, rad pousyè ap fin avè l. Se li menm li di, sa a m pa bezwen, kite m bay moun yo sa. Sa a twò piti, kite m bay moun yo sa. Sa a m pa renmen ankò, kite m bay moun yo sa. Yo te bezwen volontè pou ki te ede nan preparasyon soupe legliz la, men Belenice rive nan lè prèske tout bagay te fin fèt. Mezanmi, mezanmi, padone m, woy, mezanmi se kounye a m ka rive. Bon, ki kote li te ye? Anyen li pa t ap fè nan telefòn nan. Anyen pa t ap fèt devan televizyon. Anyen pa t ap fèt. Kale blag. L ap tann tout bagay fini. Si w ta va ap panse marye avèk Belenice, ki jan de pwokipasyon ou te kapab genyen? Belenice ap fè madichon Bondye tonbe sou ou wi. Paske ou pap janm ka peye ofrann, ou pap janm ka. Depi w ta louvri bouch avèk Belenice di sa n ap etire pou legliz. Ou antrave wi frè mwen. Epi ou pral dakò marye ak yon jèn fi ki pa janm konn sa k rele kontribye nan lèv de Dye. Hein? Gen jèn, ni jèn gason, jèn fi, travay yo fè sèlman e legliz wi. Ale al adore. Yo pa janm genyen non. Yo gen pou achte bèl soulye, yo gen pou achte bèl rad pou kapab fè gran panpan, fè enteresan. Men yo pa janm genyen non. Pou legliz la, pou chanje rido legliz la, pou achte yon grenn ban, yon grenn chèz kèlkonk legliz la. Mikwofòn gate, jèn yo pa wè sa non. Aparèy gate, jèn yo pa wè sa non. An? Jèn yo ni si ki la pou di yo wè paran yo pa gen 5 kòb yo menm, sa yo genyen, y ap sere l wi. Yo pito ay manje ka zanmi yo p ap di manmi me sa ap fè manje lakay la non. Epi w ap wè y aksèpte pou di yon jèn gason konsa, yon jèn fi konsa nan volonte Bondye. Non rak bwa pou ay viv avèk pou kont ou pou y nan volonte Bondye. Pou nou toujou nan mizè. Se pa volonte Bondye pou chwazi yon moun pou toujou nan mizè non. Se pa volonte Bondye non. Wi se volonte Bondye pou marye avèk yon jèn fi, yon jèn gason. Pou nou met tèt nou ansanm pou nou soufri pou levanjil. Pou levanjil pou nou soufri. Kisa? Kesyon sou atitid pozitiv yo. Se la nou ye. Kesyon sou atitid pozitiv yo. Ah, nou te fini sa, nou te wè sa. Nou te wè, èske moun lan livre a kritik? Atitid moun lan se tankou yon jou solèy oubyen tankou yon jou tanpèt? Kèk moun yo anba kòlè oubyen an kolè avèk lòt moun pou anpil tan. Sa di depi moun sa t an kolè, gade, loraj te mèt ap gwonde, kolè a p ap disparèt non. Gen jèn fi ap konn etone, gen jèn fi ak gason konn etone. Mezanmi, m sezi. An ti sa m te di w la, sa fè konbyen mwa bagay sa toujou nan lespri w? Malgre sa, m di w, ou pa chape poul anba jèn fi sa, jèn gason sa, ou pa chape poul, ou toujou rete renmen. W a ban nouvèl. Yo kritike moun souvan. Si n marye avèk yon moun konsa, n ap pote nan fwaye a yon nati de kritik. Anpil fwa, li enposib pou nou satisfè yon moun k ap kritike e li koz mizè nan fwaye a. Depi moun nan se nati l pou l kritike, li p ap alèz. Si l yon pase yon jou l pa kritike, li fè gwo peche. Se peche l fè li pa kritike. E mizè k ap nan fwaye sa. Moun k ap kritike yon lòt, li kapab kritike w tou. Tande jèn gason. Ou pa chache konnen èske jèn fi sa, li kritike manman, li kritike papa, li kritike frè sè. Depi y ap kritike moun, y ap kritike w tou. Y ap kritike zanmi, pokipe w l ap kritike w tou. Jèn gason, jèn fi, se pou chache konnen èske jèn gason sa, li kritike manman l, papa l, frè sè l, pastè l, zanmi l. Pokipe w. Si Bondye l kritike, se pa ou. Pran san nou. Moun ki fache avèk yon lòt, li kapab fache avèk ou tou. E gen jèn nan menm wi ki konn di sa. Di se manman m, papa m ki fè m. M p ap pran kenpòt bagay nan men l, m p ap kite l fè m kenpòt bagay. Se pa ou menm tande. Li konn di sa klè menm wi. Pafwa li pa ouvè bouch li pou di sa, men jan li frape peyi la, jan li vire do li ale a, li di w sa klè wi. M pa yon sikològ. Se sa k ap kraze w la. Se Satan, Bondye, m ap mande w pou se Satan. Satan? Ou te konn kòman manman l ak papa l te elve l? Ou te konn nan ki lekòl li te pase? Se Satan. Viv avèk yon moun k ap kritike moun se viv nan yon chanm fè nwa. W ap wè devan, w p ap wè dèyè. Ou antrave tande. Ou konn sa k fè m pa di w antrave? Paske m pa fè fòmasyon pou maryaj vin antrave. M t ap di w antrave paske w marye, w marye nèt. Men, ou gen chans toujou jèn, si w renmen ak yon jan de jèn fi, jèn gason konsa tande, chape poul ou, m p ap di w anyen ankò, chape poul ou. Bondye vle pou ke chak konjwen ankouraje youn lòt. Se sa Bondye vle, se volonte l. Pou w jwenn yon jèn fi k ap ankouraje w, pou w jwenn yon jèn gason k ap ankouraje w. Moun lan an jwa? Èske l an jwa? Sonje ke ou pa kapab fè okenn moun an jwa, menm konjwen w, sa vle di moun ou chwazi a. Lajwa se yon bagay chak moun chwazi oubyen l repouse. Se moun nan k deside èske l ap toujou gen kè kontan, se moun nan k deside tou, se moun nan k deside tou èske l ap rete nan tristès chak jou. Lajwa se yon bagay chak moun repouse oubyen chwazi. Pinga ou kwè ke ou kapab chanje atitid ki sa a moun lan aprè ou fin marye. Ah ou mèt wè l konsa, m espere depi m fin marye bagay yo ap chanje. Wa ban m nouvèl, chape poul ou. Ou pa Bondye, Bondye k chanje moun. E pwoblèm ou pral pote, paske nou chak grenn gen pwoblèm pa nou, li pral plis. Li bay de pwoblèm. Ou te gen pwoblèm pèsonèl ou, mete avèk yon dam ki gen pwoblèm pèsonèl li, nou vin gen de pwoblèm. Ou pa ka di m lè w fin marye pwoblèm ap diminye, l ap vin pi plis. Lè nou fè timoun ankò, l ap vin pi plis. Toutotan n ap anfante, l ap vin pi plis. Ou pa ka di m sitiyasyon pral chanje. Konbyen jèn ki kouri marye paske chak jou se li kap lave, kap fè manje nan kay li sèl li. Epi fin marye, kounye a li te konn fè manje pou li menm sèl, kounye a lap fè manje pou 2 moun. Lap fè manje, lap lave ni pou li, ni pou madanm li. Swa madanm li pa viv sante, oubyen madanm li pa vle fè manje a. Kounye a fòl fè manje ni pou li ni pou madanm nan. Paske ou te kouri marye, paske ou pat vle fè manje pou ou menm sèl, kounye a wap fè manje pou nou 2. Timoun fèt, wap fè manje pou nou 3, pou nou 4, pou nou 5 kounye a. Depi ou vle pale ankò menm e do li ou vire, ou byen fè yon kalòt ale. Ou pa ka, m fè fòmasyon sa yo, e m gen moun nan yo, ou pa ka marye pou yon nesesite, ou pa ka marye pou rezoud pwoblèm, ou dwe marye paske ou renmen, e renmen sa nan volonte Bondye. Ou pa ka pretann ke w ap pral marye aprè aprè gen sòl. Ah, ok. Si depi nan rantre moun nan, ou pa te bay limit depi nan pari a, ou di se lè sa ou fin kite pran tout ka wap bay limit. M pa tande w tande. Moun reziste a chanjman tande fanmi yo, jèn yo. Moun reziste a chanjman. Gen moun menm si wè kote y a i pa bon sa lap fè pa bon men vi ke l abitye avè l kite i la i pap chanje. Li pito ay fè wout li. Gen moun ou fin marye avè l lap pito kraze maryaj la ay fè wout li wi. Manman dezalòd yo menm papa dezalòd yo ap pito resevwa l wi olye chanje. Sa m sa m pral di a map fè pè pèsonalite paske se pa yon bagay kache. Rosiny Deronette atis la chante l. Li sòti m pa konn si ti te nan konsèy li t ale m pa konnen kote li t ale. Lè l vini, li pa jwenn ni madanm li ak tout afè lakay la. Papa madanm li charye madanm li ak tout afè l ay fè wout li. Yon pastè wi k fè sa. Wou pou konprann, w ap wè kite satan fè w dezespere san w pa konnen la desesperación es parte del fracaso. Dezesperasyon se pati echwe li ye. Depi w dezespere pa okipe w, ou pa pral lwen. W ap echwe. Chache yon moun ki kapab ankouraje w, enspire w, k ap tande w e k ap di w verite nan lanmou. Lè sa w fè la li pa bon, li di, sa w fè m lan cheri li pa bon, men avèk respè, avèk lanmou. Pa paske l rayi w, men li ta vle pou sa chanje pou nou viv pi byen. Se yon moun konsa w bezwen. Lè w ap kriye, olye l ogmante rèl la, pou l pase men nan tèt ou, pou l ap chache tout ti pwen pou ka riske di l pouki w ap kriye a. Gade, gen moun nan jèn, depi nan renmen an, ou fè kòmsi ou fè yon ti fache. Li vin tou move pase w wi. Epi moun sa, w ap wè, w ap wè nan sove kite paran pou al marye avè l. Ki maryaj ki fèt deyò otorizasyon paran ki bon? W ap wè sove paran, sove legliz, kite legliz, paske legliz sa pa vle marye m, ap wè lòt bò a pou marye m. Ni ou menm ak tout legliz ki mare nou tout ap sal. Nou pa sal yo menm nap sal lè Jezi retounen. Atitid yon moun pale avèk plis fòs ke pwòp pawòl k ap soti nan bouch li. Atitid oswa konpòtman w, jan w ap konpòte w. Ou pa wè gen jèn fi M pa konn si nou konn ap swiv sa. Gen jèn fi, lè y fin abiye y pran lari, plizyè jenn gason plat yo kenbe bò dèyè l, yo pase men nan kou l. E pa paske l ouvè bouch li, Mezanmi m bezwen gason, mezanmi mwen se yon pwostitiyez, mwen se yon jenès. Non, rad la li mete a deja di se sa l ye. Nan fason li mache a deja di se sa li ye. Gon seri de fòm, gon seri de modèn rad ki vini, jèn fi k ap koute m la pa pou ou li ye kretyèn. Bliye m bliye wi. E modèn rad satanik sa yo. Lè w mare pwent ke rad la yon bò li sinifye yon bagay. Lè w mare de pwent li sinifye yon lòt bagay. Lè w bay yon sèl li sinifye yon bagay. Lè w mete jip la epi gen ti, kòman, ti sentèl, ti sentèl, ti sentèl, e tout modèl sa, li gen yon bagay. Lè ou mete l senp, li di yon bagay. M bezwen si Kris pa gentan retounen, si nou ban m tan, ou konprann? M ta vle m vin ak tout bagay sa yo. Paske m gen yo byen prepare la. Ou konprann? Paske mond satanik lan li menm, ou konn seri de modèn, se pa, yo pa nan labib. Mond satanik lan, moun, nou kapab konnen sa byen, yon seri de moun Bondye pran yo lwen, vin mete nan levanjil pou montre nou kisa k genyen kote n pa ka wè a. Mond envizib la. Donk, Sa w frekante a se li w ye. Lè paran w kanpe, pastè w, si pastè w se yon pastè vre l kanpe, li di w zanmi sa w pa dwe fè l, nou pa dwe nan klan sa, ou pa dwe fè sa, ou pa dwe al tèl kote. E nan mal ou l ye? A ok, nan mal ou l ye tande. Atitid ou pale pi plis, pi fò ke sa kap sot nan bouch ou. Humm Atitid ou. Sa fè jèn kretyen an, jèn kretyèn nan, gen fason ou dwe aprann kòman pou pale, kòman pou mache, kòman pou abiye. Kòman pou konpòte w, kòman pou manje, savwa plis, yon emisyon nan radyo Union Évangélique chak jedi avèk pastè Gesnel Bondoissin. Lè w al sou YouTube, ou ale nan Union Évangélique, ou ekri Amour Dramatique ki se liv sa m ap etidye avè w la, fò w jwenn tout lis yo parèt. Epi swiv, savwa plis. Pou ki ede w. Ti frè mwen, Pastè Chili, ki pasyone nan ansèyman. Se sa n fè pou viv, ansèyman. Lè nou li yon grenn vèsè avè yon moun, nou pran tan pou n esplike l. Kite m pran yon sèl, kite m pran yon sèl, yon sèl pati ankò pou mwen tèmine. Kilè l ye la? Ooh, 8 è pral fè 9 è. Ooh! Kesyon sou relasyon. Kesyon sou relasyon, aprè n ap tèmine. Ok? Kòman moun relasyone avèk lòt moun? Oubyen kòman moun nan relasyone avèk moun? Jèn fi ak jèn gason ou vle rantre nan kòlèt li a. Kòman, ki relasyon li gen ak lòt moun? Kòman l konpòte ak lòt moun? Èske se sèl a ou li konn pran pou li pale, epi alò ak lòt moun li pale jan li vle, li fè sa, li fè sa li vle ak lòt moun, men lè se ou menm, wouy ti zanj, wouy m pa ka manyen w fò, men menm manman l lè l ap manyen l kraze men l. Wouy je fele m bebe m, sèl avè l konsa ou genyen l avèk tout moun konsa. Jèn fi, jèn gason, fè wòl nou. Nou vle beni, nou vle triyonfe, triyonfe a pa konsa. Si triyonfe te fasil, tout moun t ap triyonfe nan lavi paske tout moun vle triyonfe. Prensip, gen prensip, gen prensip. Jèn fi, jèn gason, prensip. Nou kapab aprann anpil pandan n ap gade kòman moun lan trete paran l. Kòman l trete frè li yo, sè li yo, zanmi li yo, moun w ap elve yo, a timoun e a lòt moun yo, ou ka aprann de yo menm. Respè de yon moun ou mank de respè, hein, ou mank de respè, li respekte moun oubyen li pa respekte moun? Tout bagay sa yo, nou dwe konnen yo, kesyon sou relasyon. Nou wè sa nan fwaye ak maryaj la. Humm. Nou kapab sur de ke si moun lan gwosye, meskin, fwad, ou pale anpil oubyen pale sansès avan maryaj. Si konsa avan maryaj, pou ki po tande? Sa va kontinye aprè maryaj tande, si konsa avan maryaj. Aprè maryaj, menm jan te konn lan. Konsa, l ap kontinye. Paske li p ap rive nan bout li. Nou kominike byen, lè n ap pale, len fè lòt plezi, oubyen lè n ap pale se goumen. Ou tou prèt pou travay pou ka rive, yon bon kominikatè, a di si jodi a m te pale m pa t pale yon fason ki te bon, m ap fè efò pou demen lè m jwenn li m pale pi byen. Humm. M konn tande jèn ki di, eh men entèl ap vini. Ki lakrèl di entèl ap vini an? Mennaj li, moun y ap planifye maryaj la. Ah, si li konsa, m pral di pastè a sa. Ki pastè? Se pastè a k ap chwazi pou mwen. Se pastè a k ap chwazi pou mwen. Kominikasyon se pa sèlman pale, sinon koute. Tande sa k rele kominikasyon? Se pa sèlman pale, men se koute. An? Yon ti, lè m fini nan fòmasyon, m a fè w siy. An, tande byen kisa m di la. Tande byen sa m di la. Kominikasyon se pa sèlman pale. Se pa sèlman lè w ap pale ou kominike. Men lè w konn jan pou koute yon moun lè l ap pale, w ap kominike tou. Pafwa lè w rete bèbè, ou kominike pi byen pase moun nan k ap pale a. Ok jèn yo. Aprann sa yon fwa pou tout. Kominikasyon genyen ladan l tou bat pou konprann yon pwen de vi ou yon opinyon diferan. Kominikasyon gen sa ladan l. Depi w konn jan pou konprann yon moun lè l ap pale, pou konprann li, pou w ka mete w nan menm soulye pa l la, si te ou kòman w t ap santi w, kòman w t ap reyaji, ou se yon bon jan kominikatè, ou konn kominike. Nou dwe konnen sa jèn yo, pou nou kapab yon bon jan kominikatè, yon bon jan kominikatris. Alright? Bon jan kominikasyon se koutwazi, amikal e touchan. Pa genyen gwosye ladan l. Pa gen gwosye. Pa gen frape lestomak nan kominikasyon. De moun ou wè l gade y ap pale ansanm, gade lòt moun tou prèt ou mete otan, sa pa kominikasyon. Ok? Kominikasyon, w ap pale, mwen menm m pran tan, m ap swiv, m ap tande pou m konprann. Kominikasyon se yon bagay koup la dwe travay ladan l anvan maryaj e kontinye travay li diran tout tan maryaj la. Kominikasyon li difisil pou anpil gason. Kominikasyon. Men nou kapab amelyore nou nan pati sa si nou eseye. Medam yo, pa marye avèk yon gason ki twò silansye tankou yon poto. Tande, poto a te mèt te rache l, li p ap rache yon mo. Lè w marye ak yon gason ki twò silansye, li pa bon pou ou tande, pitit fi mwen. Ebyen, m panse pou jodi a, se sa wi m te gen pou li pral fè nevè, m gen plizyè apèl la, m gen plizyè moun k ap tann mwen la sou WhatsApp la. Pou rezon sa la, lè a rive, fò m al prepare sèna oubyen soupe pou fanmiy lan, fò m al asire kòman pou madanm nan pa dòmi grangou. Paske nou konnen pye l kase, vandredi a mete bòt, apre 15 jou pou n al retounen lopital ankò, pou yo etire l, swa pou yo remete l, m pa konnen kisa y ap fè. So, n ap kontinye mande èd de priye, priyè, e n ap toujou remèsye w pou fason w te sekoure nou. E kounye a, sa k ap fè nou monte mòn, se kòb machin. Paske se machin prive, nou pa ka pran kenpòt machin, se chè. Donk, nou te kontan pou nou te kapab ansanm nan fòmasyon de la jenès jodi dimanch lan. An nou lapriyè pou nou tèmine. Dye damou, nou di w mèsi pou paske w te pèmèt jèn yo jodi a pran fòmasyon k ap itil yo jodi pou demen. Pèmèt tout glwa lwanj la pou menm sèl e tout benediksyon va jayi yo atravè fòmasyon an. Nou beni non w pou yo, louvri pòt pou yo, kenbe yo, kanpe ansanm avèk yo, louvri zye yo, louvri konpreyansyon yo pou yo triyonfe. E lè sa anpil moun va gen men anlè pou ap glorifye non w. O non de Jezi nou te priye. Amèn. Nou di w mèsi ou menm ki te sou WhatsApp, nou di w mèsi ou menm ki te sou YouTube. Nou di w mèsi ou menm ki te sou Tele Radio Union Évangélique. Mèsi frè Schiller ki te dèyè kamera. Mèsi Amiel ki te la ansanm avèk nou. E nou remèsye w paran ki t ap swiv fòmasyon sa yo avèk pitit fi w, pitit gason w. Pa bliye pataje fòmasyon sa yo si tout fwa ou renmen l pataje, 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 pataje. M poko gen liv la disponib paske karantèn nan, aksidan, tout bagay sa yo fè m pa gen kòb pou m achte lang bagay yo chè pou m ta di pou m nan enprime liv kounye a. E rezon k fè m pa genyen yo. M konnen n ap tann li, men m pa genyen l kounye a. Donk, nou te kontan, nou renmen w, nou apresye w. Pa bliye konsiy lan, depi w renmen selon tout prensip sa yo n ap bay la pou jiskaske w marye, m ap kanpe avè w nan maryaj la, menm si swa distans lan fè m pa t ka al nan maryaj la, menm si se yon grenn kola, m ap ba w. M ap kanpe avè w. Si w marye, si w ap marye pre, kamera, tout bagay sa yo, n ap voye yo pou w gratis. W al filme e n ap pran tout responsablite pou nou fè foto, pou nou fè tout bagay sa yo. Ou pa depanse anyen nan yo. Si tout fwa se nan Repiblik Dominikèn nan ou ye, w ap marye, ou pre, tou sa, e depi pa gen pwoblèm veyikil pou nou rive pre. Depi ou marye selon, e se pa sou, e pa ou menm ki nan gwoup la k marye non. Si w marye selon fòmasyon n ap bay yo la. N ap kanpe avè w, ok? N ap kanpe avè w. Ke Bondye beni nou. Se t on plèzi. Pastè Frantz L. Dorassaint, nan premye mikwo Tele Radio Union Évangélique. À la prochaine.